Sa m ta vle di yo, m p ap di li paske pou pa rive odela. Paske sa k fè sa, gen de fwa ou santi ou ba yo travèse w pou wè jan de ti malandren. M pran tankou yè m ap aprann ke doktè Louis Gérald Gilles, yo, nèg yo kidnape l, yo pran li nan anndan klinik li. On nèg k ap bay sèvis, se pa kòb li antre, pafwa li pa menm gen kòb pou l peye ti kote li a fèmen a, se madanm li nan ti sa l fè a peye kote a pou li. Pou jodi a la pou nou, pou ti vanipye, ti nèg a sapat vini yo pran nèg a, ak ki enterè? Sa sa vle di? Se tout moun ka itil peyi a, nèg yo ap wè si y a dekouraje kite peyi a pou nou gen yon peyi kounye a la, talè, yon fanmi vini pran tankou jan yo pran Kata, y ap pran tou. Se sa nou bezwen. Gen moun ki gen ase de konsyans toujou. Gen moun de valè toujou ki wè peyi, menm si tout moun, chak moun pa di moun pa fè chemen w, chak moun gon ide, gon konsepsyon. Ou vle, ou fè chwa sa ke w vle. Ou gen chwa pa w, jodi a ou vle ale.